verset 2. Car il n'est rien de caché qui ne doive être découvert, rien de secret qui ne doive être connu et mis au jour. Bonjou, bonswa tout moun. Ou ap swiv Bon à savoir, Radyografi sou Alpha One Media. Se yon plezi pou n avè w maten an pou ke nou pataje enfòmasyon avè w. E nou pral pale, nou pral ba w 10 bon konsèy majik ke w bezwen konnen, swa an kreyòl ou an franse. E anplis, nou pral pale de la sitiyasyon d'Ayiti, pwoblèm k ap pase nan mond lan kote ke pa gen espwa ankò, se kòmsi Ayiti arive nan bout, ebyen, moun k ap dirije yo sanble pa moun, se bèt yo ye, yo pa imen ankò. W ap swiv al Radyografi sou Alpha One Media, platfòm sa a. Mwen menm, mwen se l'homme pragmateur, l'homme qui ne craint pas le danger. Nou pataje tout enfòmasyon an nou jwenn ki ka ede w, ki ka sèvi w, ki ka konprann sa k ap pase nan mond lan. N ap pataje avè w 10 bon konsèy majik. Anvan ke nou pral pale politik, men espesyalman nou pral pale de yon lidè politik ki t ap ensite moun, pwovoke moun, mete moun nan lari kont yon gouvèneman ki te an plas e ki t ap mal jere peyi Dayiti. E se menm lidè sa a avèk ses acolytes ki nan yon moman, nan yon lòt, nan yon tan byen presi, kote ke yo t ap di yon moun, yo t ap di tout pèp ayisyen kanpe dèyè barikad ou paske barikad ou ka vin avni w. E se menm lidè sa a e ki te di, ki te fè menas vèbal a Jovenel, li te di nenpòt moun ki jwenn Jovenel, ou ka ba l de twa souflèt. Kounye a Jovenel pa la, Jovenel mouri. Kounye a kesyon ke n ap poze, epi menm gwoup lidè sa a kounye a l pran plas la, e yo t ap pwone yon gwoup de mo ki te rele transition de rupture, ebyen nou panse ke se te moman an pou tranzisyon an te fèt. Olye ke yo fè tranzisyon an, nèg yo fè yon akò apeze pou yo fè kòb, pou yo bwè gwo gwòg. Enben, tafya ke nèg yo bwè lè wikenn koute plis ke 1870 dola. Sa ke nou pa konte, sa nou pa wè, sa yo jistifye, se sa ke nou kote nèg yo ap gaspiye kòb, nèg ki te kanpe dèyè barikad, sa ki te mouri, sa ki pran bal, sa ki enfim, sa ki nan mawon, enben nèg sa yo pako kapab jwenn sa nou rele bonè e jistis, e ke nou te kapab di, e sa nou te kapab di ankò, nou te kapab rele, e libète ke zansèt nou te batay pou nou an, nou pako ka jwi l paske gen yon seri de moun k ap byen jwi e gen yon seri de moun ki fèt nan mizè, ki mouri nan mizè, ki fèt pòv, ki mouri pòv. Deja, nou swete w byenveni. N ap salye tout fan enkondisyonèl Alpha One Media yo, e espesyalman sa ki Ayiti, sa ki Chili, Brezil, sa ki Etazini, Kanada, sa ki Lafrans, sa ki Bèljik, sa ki tout kote atravè mond lan k ap gade nou. Pa bliye, ou sou Alpha Media. E pa bliye tou, e fè yon jan pou fè chanèl sa grandi. Fè yon jan pou ke ou kapab pataje mesaj mwen ba w avèk yon lòt moun. Paske mesaj ke m bay yo, se mesaj ki pou sèvi w, se mesaj ki ka ede w konprann sa k ap fèt nan mond lan. Ou kapab sipòte m. Lè w fin gade enfòmasyon sa ou wè ou jije nesesè l bon pou fè chanèl la grandi, fè m kado 2 dola. Fè m kado 2 dola ki pwouve m ke enfòmasyon m al chèche m triye pote ba ou a, ou ka li ede w konn sa k ap pase nan mond lan. Ou ka fè m kado plis ke 2 dola, 3 dola, 5 dola, sa depan sa k sou kè w. Se ede w ede m fè chanèl la grandi, ou ede m al chèche enfòmasyon pote pou ou. Ankò yon lòt fwa, ou sou Alpha One Media. Nou pral fè radyografi André Michel. Men anvan ke nou fè radyografi André Michel, n ap ba w kèlke bon konsèy majik. Èske n tande byen sa m di la? Yon moun ka okipe, yon moun ka reyisi raman pwojè l, si pwojè sa a, li preokipe tou pa lajwa. Paske si ke w pa met lajwa nan pwojè w, ou p ap ka reyisi ladan. Se yon sèl jan pou reyisi nan pwojè w, se mete lajwa ladan. Èske w sezi byen sa m di la a? M ap salye tout fan enkondisyonèl yo ki Bradenton, lè Fifi, lè Viala, lè Tali, lè Talijo, lè Marijo. M ap salye tout moun sa yo ki sipòte Alpha One Media ki toujou gade cho sa. Se yon plezi pou m avè w. Pa neglije sipòte mwen. M ta renmen w fè chanèl la grandi. M ap salye tou Wastoud ki nan Fort Lauderdale, yon vyèy ami de longue date. Sa se fransè, nou zanmi lontan. Nou te desann bakaloreya ansanm. Hein, m te fè bakaloreya, wi. Bakaloreya premye e dezyèm pati a. Se pa bakaloreya 2000 la. Se pa bakaloreya timoun 2000 yo. Fè kòmsi w te byen deja. Pa kite pwoblèm nan dekouraje w. Fè kòmsi ou t ap viv byen pou lèzòm pa gade anba w. Fè kòmsi ou pa t gen okenn pwoblèm pou lèzòm pa mande w sa w genyen. Agissez comme si vous étiez déjà heureux et vous serez plus heureux. La, sa di. Sa yon ti jan di pou, hein, li pa fasil. Ou p ap viv byen pou w fè kòmsi w ap viv byen. Li pa fasil. Ou p ap viv byen, epi pou w fè tankou w ap viv byen. Se pa yon bagay ki fasil. Se sèl Bondye ki ka ede w. Se sèl Lespri Bondye ki ka ede w. Agissez comme si vous étiez déjà heureux. Et vous serez plus heureux. Sa se konsèy majik mwen ba ou maten an. Sa se konsèy majik m ba ou la kounya la. Pran l. Ekri l yon kote. Agissez comme si vous étiez déjà heureux et vous serez plus heureux. Li enposib pou w ap viv nan fatra, pou y ap kidnape w, pou y ap vòlè sa w genyen, pou y ap fè w peye sa ke w pa posede, sa ke w pa espere posede, sa w p ap janm posede, se prete w pral prete pou bay on nèg ki pa travay yon jou, li chwazi fè kidnaping, li chwazi vòlè, li chwazi touye moun, li chwazi fè w mal, epi ou menm, pou ekspresyon sa di w deja, fè kòmsi w te ere, et vous serez plus heureux. Sa se yon gwo mal. Fò ta Jezi Kris sèlman pou ta fè bagay sa. Nou kanpe la. Nou pral pale de André Michel. Nou pral pale de André Michel. Nou pral pale de André Michel. Èske André Michel se yon moun ke li ye? Èske Marjorie Michel se moun yo ye? Èske Moïse Jean Charles se moun yo ye? Èske Nenel Cassy se moun yo ye? Èske Ricard Pierre se moun yo ye? Èske rès militan divize k al jwenn ekip SDP a se moun yo ye? Si se moun yo ye, fè kòmantè, ekri anba live la, di sa w panse. Si gwoup moun sa yo m site la se moun yo ye, di sa w panse. Fè m wont, di mwen menm kòm mwen menm m pa, se mwen k moun, yo menm yo se moun, poukisa Ayiti nan eta li la? Se menm gwoup moun sa yo te di, lè nou rankontre Jovenel, fout l on soufyèt, fout l on souflèt, fout l on kalòt, fè sa w vle avè l, touye l. Mwen menm m te toujou di, ou kapab sezi le serpent par la tête et par la queue, men m pa t janm di touye sèpan an. Sèpan an te fè nou anpil mal. Monferrier Dorval mouri sou kont li. Saint-Hilaire, etidyan finisan sa a ki t ap aprann metye, pwofesyon kòm pou l ansenye, ki leve, ki grandi nan Lasalin, li chwazi pa t pran zam. Paran l te fè efò konseye l al lekòl epi l te swiv liy nan. Ebyen, ou wè gen de nèg ame, ki t ap travay nan ekip Jovenel la ki touye misye lachman. Nou wè menm Monferrier Dorval, kote ke yo ba misye de tit, doktè, chirijyen, e l'homme de lettres, e ki fò, k pale byen, ebyen l mouri sou gouvènman Jovenel la, rezon paske l te di, le pays ne gouverne pas. Pa gen moun k ap dirije peyi a. Se yon peyi ki tankou yon jungle, le plus fort mange les plus petits. Se nan sa ke nou te pran la a. Lè ou gade Andris Riché, dans le temps ou te ka kritike misye, ou ta di, kouman ti granmoun sa fè fawouchè konsa? Kouman ti granmoun sa fè e pa vle wè nonm machwè won yo rele André Michel la konsa? Dans le temps ou ta di Andris Riché mechan. Men fò m di w tou, se yon ti granmoun ki trè pwenti. Se yon ti granmoun fransè l lan pwent bouch li. Yo di nèg Jeremi fò anpil. Misye soti nan Jeremi. Misye se yon pastè ke l ye tou. Misye vin senatè. Misye te menm prezidan chanm sena a. Sa vle di misye se yon nonm, misye gen anpil bagay nan tèt li. Sa fè yo toujou di w chita bò kot granmoun pou w ka aprann. Sa fè yo toujou di w pa janm fè malelve avèk granmoun, ou p ap viv lontan, paske granmoun ka met madichon sou ou. Granmoun ki la lontan yo te wè, yo tande, e se menm yo menm ki kapab pataje enfòmasyon sa avè w. Enben, si w fè malelve avèk granmoun, ou p ap gen enfòmasyon. Se sa k rive André Michel. Se sa ki rive André Michel paske André Michel pa genyen les bonnes notions e pratik politik. Misye rete nan menm bagay tradisyonèl, fè politik, se yo lè yo rive sou pouvwa yo ka chanje l. Nou konn wè André Chiche amèrman kijan konn l ap atake André Michel et les acolytes. Se kounya n konprann ke André Michel pa t gen anyen ke de serye ke l t ap regle pou peyi a. Se yon ti Ayisyen natif natal ki fèt andeyò, ki leve andeyò, ki vin lavil. Erezman, Bondye met entelijans nan li menm, l aprann, e l chwazi te fè avoka l pèp. Imedyatman w fè avoka pèp, le pèp ap gentan wè ke w ap travay pou yo. Enben, nan kondisyon sa a, misye se gen te pran yon kredi. E kredi misye pran, se sa k pral fè l pote li vin gen non André Michel, tout moun konnen André Michel. Apati de la, André Michel fè non l avèk yon lòt ki te rele, m pa janm ka sonje, m pa ka sonje lòt asosye sa, paske misye fè wout pa li menm, li t al manje nan PHTK, li t al manje avèk Jovenel, li te fè defans pou Jovenel. Bon, brèf. André Michel, nan lit ke l t ap mennen avèk tout lèzot akolit esklav a talan ki te kont Jovenel yo, enben yo te kanpe anfas Jovenel, yo te toujou di, depi Jovenel ale demen, li ale kounya, demen ap bon, demen ap gen lapè, demen ap gen sekirite. Nou wè, Jovenel pa t, akoz inyorans li, akoz feblès li, akoz li pa t metrize sa nou rele les normes les paroles magiques de la politique, ebyen sa vin pèmèt misye viktim. Li viktim nan pwòp ensekirite li te kreye li menm pou ke li te panse ke li te ka kenbe pouvwa a, ebyen sekirite sa bwè l, yo, a lòt pati, lòt advèsè ki sou kote a li menm k ap deplase pou li pyon li menm, li jwenn ke piske misye kreye pwòp ensekirite l, pèp pa vle wè l, ebyen advèsè ki menm k ap jwe, ki p ap jwe, k ap gade, k ap analize, ebyen li di men menm paske li menm li gen kou l ap pote, paske l bezwen chèf tou, l bezwen pouvwa, ebyen li di li menm, pandan ke ou an dezakò avèk pwòp pèp ou k mete w sou pouvwa, ebyen li menm li pral atake w li menm, paske l bezwen pouvwa. Se sa k rive Jovenel. Bon! Nou pa ka di se André Michel ki touye Jovenel. Nou pa ka di se Don Kato ki touye Jovenel. Nou pa ka di se Beauplan ki touye Jovenel. Don Kato te okouran Jovenel pral mouri. Paske misye byen avèk yon ansyen senatè Lwès, John Joël Joseph. Se bon zanmi misye. Paske John Kato te fè deklarasyon. Nou pa ka di tou se ekip SDP, menm lè ke yo te fè atanta, li pa t arive reyisi, nou pa ka di se yo ki touye l. Men, lemonn di, lemonn dekouvri, medya dekouvri ke se yon lòt gwoup melanj ayisyen melanje avèk etranje ki touye Jovenel. Jovenel mouri, nou panse ke t ap gen yon souf, t ap gen lapè despri, t ap gen la mwayen de sikilasyon. Moun pa t ap mouri avèk fristrasyon, avèk lapè ankò. Moun pa t ap bezwen yo kidnape yo ankò, al prete kòb ke yo pa ko janm fè, ke yo pa janm espere fè, ke yo p ap janm genyen. Nou panse ekip Moïse Jean Charles la, ekip André Michel la, te kapab pote yon solisyon, pote yon amelyorasyon, ba nou yon souf. Men se pa sa k fèt. Si w ap mande pou Moïse Jean Charles kounye a, l ap tann eleksyon. Misye ann Afrik, li ann Ewòp, li tout kote, li ann Amerik, li tout kote. L ap fè pwopagann, l ap fè pale bèl diskou, li pral prezidan, li pral chanje Ayiti. Pandansetan, gon gwoup moun nan Kwadèboukè, nan Laplèn nan la, ki kite lakay yo, ki mouri, ki viktim. M pa ko janm tande kote Moïse Jean Charles fè yon deklarasyon. Nou wè lè SDP ki te di, paske misye ki te pòt pawòl, kote l te mete Joseph Mécène prezidan anfas Jovenel Moïse. Li di tout sa k ap fèt se Joseph Mécène ki pou fè l. Si w ta rankontre misye kounye a la, ou di l kote Mécène, l ap di w l pa konnen, ti granmoun sa n depoze l. Nou pa gen tan. On ne perd pas du temps. Hein? Nou pa ka pèdi tan. Se sa eslogan misye sa. Nou panse ke avèk André Michel, avèk lekip de André Michel, Moïse, Jean Charles, Nenel Cassy, Ricard, nan yo ta pral kanpe anfas ti rès PHTK ki te rete a, pou yo te fè yon tranzisyon ki pou ta pèmèt ke bagay yo, mete de bagay an plas, de kondisyon an plas, arete vòlè, arete bandi, epi prepare pou eleksyon. M garanti w, nèg sa yo te ka gen chans yo nan kèlkeswa eleksyon ki ta pral fèt. Moïse Jean Charles te ka gen chans pou l prezidan. André Michel te ka gen chans pou l swa senatè, gouvènè, kèlkeswa sa l ta vle ye, majistra. Paske yo ta pral, m panse ke tranzisyon de ripti la te ka pèmèt ke yo fè yon travay ki nob e pèp la te ka ba yo plis kredi. Figi w, yon nèg ki di w kanpe dèyè barikad ou, barikad ou se avni w. Li pran pouvwa a, li lave tèt de twa militan, rezon paske yo t ap batay, yo t ap milite, nou t ap depanse kòb, nou t ap pran kawotchou, nou t ap pran bal. Enben pouvwa nan men mesye, fòk nou gen kòb nan men nou, fòk nou fè kòb kèlkeswa jan sa ye. Y ap fè kòb mezi pou yo, mezi pou tèt yo, pou ti zanmi yo, pou ti fanmi yo. Rès pèp la, majorite pèp la yo te mete nan lari a al fè manifestasyon avè yo, se kidnape y ap kidnape yo. Se vyole y ap vyole yo. Se tire y ap tire yo. Se viktim y ap viktim. E yo viktim de tout sòt. André Michel, de, si n t ap fè biyografi ou radyografi André Michel, se yon lidè popilè ki di ke l se avoka pèp, l ap defann pèp. Lò, an gade André Michel, ou te ka panse vrèman li t ap batay pou pèp. Gon pwovèb ki di w, advèsè k deyò a toujou wè tout sa l ka fè, li te ka fè gòl, li te ka drible pi byen si l te sou tèren an. Men kou mete advèsè sa a, nèg sa k te wè tout privilèj li te ka ranje, li te ka fikse, kou mete l sou tèren an, swa l pa fè anyen ditou, ou l fè pi mal, ou l pa regle anyen jiskaske ou mete l deyò. Rezilta l te wè yo, se pa sa. Paske politik, ou pa fè l an solo, jan m konn tande y ap di a. Ou pa fè l endividyèl. Ou fè l an gwoup avèk moun ki ka panse politik, men ou se lidè a. Rezon ki fè ke kidnaping nan kontinye toujou, sitiyasyon Ayiti a nan jan l ye la, se paske nèg sa yo, lè André Michel, Moïse Jean Charles, Marjorie Michel, Nenel Cassy, André Ricard Pierre, m rele nèg sa yo kòm dè lidè votou babilonyen. M rele nèg sa yo kòm dè votou lidè babilonyen. Se Babilòn nèg sa yo ye. M pa konn si w konprann sa k Babilòn nan. M pa konn si w defini sa ki Babilòn nan. Labib esplike le tan de Babilòn, kote chèf deta yo, chèf yo t ap maltrete yon pèp. Yo te fè tout gagòt, vòlè, piye, touye, elimine. Ebyen, listwa biblik, enben, ekri sou peyi Babilòn sa a, kijan ke yo te konn trete pèp yo, kijan ke yo te konn maltrete pèp yo, kijan ke yo te konn piye, touye. Ebyen, se kòmsi nou wè nou nan menm tan sa a. Bagay yo dwòl, bagay yo move, bagay yo santi di. Ayiti sal, lèd, defigire. Si w al Ayiti, ou pa ka rekonèt sa k Ayiti a. E si w te kanpe sou il Ayiti a, ki divize an de, ou voye je w Ayiti, w ap wè pa gen moun k ap viv la. Menm bèt sovaj pa vle viv Ayiti. Lè w voye je w nan lòt bò a, ou wè gen lavi, peyi yo rele peyi Sendomeng nan. Trè pwochènman, n swete lè jou a va rive, lè van an va soufle, pou ke il sa fon sèl, pou se Ayisyen tout bon ki dirije il sa. M swete Bondye lavi a ban m kouraj, fòs, pou ke mwen viv moman sa. W ap swiv Radyografi sou Alpha One Media, n ap pale de lidè vodou babilonyen kòm André Michel, Moïse Jean Charles, Ricard Pierre, Nenel Cassy, Marjorie Michel et les autres et les acolytes, tous les équipes de SDP. Tout nèg, fanm ki t al kontribiye sipòte Ariel Henry jiskaske n rive nan sa n ye la. André Michel viktim. Sa, èske nou kapab di se lanati k ap jije André Michel? Èske n ka di se kòsmòs la ki voye repons ba André Michel? Paske lè kòsmòs la anrejistre, anmagazine, resevwa, kapte, rekòde enfòmasyon kont ou, l ap voye l ba lanati, ebyen lanati ap ba w jistis, ap ba w sa w merite. Se sa yo rele kama. Kama, se sa nou rele defini jistis pa lanati. Jistis pa les forces invisibles. Se sa k kama. Justice par les forces invisibles, ou nou te kapab di justice par force de la nature. Paske genyen yon sistèm an plas ki rele kòsmòs. Kòsmòs la li menm li anrejistre tout sa w fè k byen, tout sa w fè ki mal. André Michel ki te di ke malere pa dwe fete, pa ka fete, p ap ka fete, nan moman kote ke yo t ap fè kanpay demaske Jovenel sou pouvwa a, enben misye te kenbe slogan sa a, paske Jovenel t ap fè gaspiyaj li menm, akoz ke Jovenel pa t ede pèp la soti nan sa ke l te ye a, enben yo jije nesesè pèp la p ap ka fete paske yo pa gen anyen nan men l. Nou wè se menm ekip SDP sa a ki vin sou pouvwa, ki pran pouvwa a, ebyen nèg yo mete direktè jeneral yo pou fè yo jwenn kòb, nèg yo mete minis yo pou fè yo jwenn kòb, nèg yo mete lidè yo k ap siveye agoch adwat nan tout rakwen pou fè yo jwenn kòb. Alò, rès lidè ki pa konsekan, ki pa gen kolòn vètebral menm jan avè yo, lidè k pa t ap batay vrèman, militan k vrèman k pa t ap batay pou yon chanjman total, yo t ap batay pou yon ti bout chanjman, pou yon ti bout zòn, pou yon ti moso pen, yon moto, yon bekàn, yon machin dezyèm men tou, men yo pa t ap batay 50-50 pou tout moun te jwenn byen pa yo. Jan de lidè sa yo, lè yo di w pou al pran lari pou yo, ret lakay ou. Pa soti. André Michel et les équipes de SDP, enben, yo t ap bwè gwòg yo nan asou. Le nom de André Michel, se André Michel de Asou. Nan jou k sot pase yo la, nan wikenn ki sot pase yo la, non André Michel chanje de André Michel de Asou. Si w ap rele André Michel kounye a, w ap rele André Michel de Asou. Paske se la misye manke wè dènye jou l la. Èske w konprann byen sa m di la? Se la ke André Michel manke wè dènye, rann dènye soupi l, bay wè dènye jou l. Hein, nan Asou, nan otèl Karibe. Esklav a talan sa panse ke paske l ap travay pou milat, nèg po klè, nèg yo rele milat la, manman l nwa, papa l te blan, enben l vin jije nesesè se bò kot papa l l ap kanpe, manman l pa nesesè pou li paske elle a la peau noire. Lè w gen po nwa, ou se yon esklav, ou se yon bèt, ou se yon moun a meprize, ou pa reprezante anyen nan sosyete sa. Lè w gen po klè, ou plis rapwoche w de blan, ou sanble avèk moun. Nen w pwenti, ou vous avez des cheveux soyeux, la ou zye w yon ti jan gri, ou bleu pâle, men la ou gen yon rapwochman de blan, puisque c'est l'homme, l'Occident qui dirige. Ebyen, esklav a talan sa yo, kòm André Michel, Nenel Cassy, Ricard Pierre, les Don Kato, les Moïse Jean Charles, les Marjorie Michel, les autres, les acolytes, yo panse ke lè y ap travay avèk blan, avèk nèg po klè sa yo, yo ka al kay nèg po klè yo, bwè gwòg avè yo nenpòt ki lè. Yo pa konnen nèg po klè yo gon zòn ke yo rezève pou yo menm, pou lè po klè. Paske yo menm, yo pa tèlman vle melanje avè w. Hein? Ou kapab gadyen lakay yo. Ou kapab ouvè baryè pou yo. Ou kapab esklav yo, o sèvis yo. Yo kapab voye w al achte. Yo kapab voye w al achte gwòg. Men yo pa oblije, yo p ap chita avè w pou bwè gwòg ansanm avè w. Al bwè gwòg avèk akolit ou, nèg ki menm koulè avè w. André Michel pa t konprann pati sa a. M espere ke l aprann yon leson. Èske sa k rive André Michel la tou ba l yon leson? Èske sa k rive André Michel de Asso a, tout pran leson de la? Paske, rezon k fè m di sa, André Michel al bwè tafya ki koute ozanviwon, a tout ekip SDP a, ki koute ozanviwon 1820 dola, o, nou te ap di 1870 dola 75. Rezon paske nou pa konn si yo te bay tip. Paske lè nou fè kalkil tout tafya ke yo bwè, yo peye pou tab, yo peye pou tab yo t ap manje a, yo t ap bwè tafya a. Yo pran, gon boutèy tafya k koute 120 dola, boutèy tafya sa rele Grey Goose. Yo te pran 2 ladan. Gon lòt boutèy tafya ke yo te pran k rele Remy Martin. Tafya sa te koute 220 dola. M pa konn si yo te pran plizyè ladan, men yo pa esplike sa. Gon lòt tafya ke yo te pran k rele Whisky. Boutèy tafya sa te vann 140 dola. Pa bliye se 2 ekip, yo chak te gen tab pa yo. Gen dwa gen ladan yo ki bwè whisky, gen dwa gen lan yo se ki vodka ke yo bwè. Men sa yo renmen ansanm nan, yo pran l a 2. Tankou Grey Goose, yo te pran l a 2. Tankou Remy Martin, genlè se yo te separe boutèy la ansanm. Answit, yo te pran yon kantite de 40 byè. 40, non. Pa 40 byè, non. Yo genlè te pran 10 Prestige. Ki koute yon afè de 40, plis de 40 dola. E yo te bwè de twa Prestige. E se Prestige sa, se te pou ti militan yo, de twa ti militan restavèk yo, ki, ou konprann, ki t ap sipòte yo. Èske nèg sa yo, se sa yo bwè yo menm, ti Prestige yo ka bwè. E answit, misye, yo te pran sa nou rele vodka. Yo te pran 2 boutèy. Pa bliye m di w se 2 tab, yo te separe an 2, yo te fè 2 ekip. Chak ekip sa yo gen gwo tafya sou tab yo. Ebyen, lè nèg yo fin bwè gwòg yo, kalkil fèt, chak nèg yo ta sanble bwè pou 960 dola. Yes. Kalkil fèt, ta sanble chak nèg yo bwè pou 960 dola. Kounye a, pliske se te 2 tab yo te divize an 2 ekip, lè ke w divize 2 ekip sa a, ebyen, yo bay yon kantite de kòb de 1820 dola, paske nèg yo te bay tip, e daprè kalkil ki fèt, li ta rive a 1875 dola. Gen nèg ki te la, ki wè kòb sa peye, hein, gen nèg ki te la, ki wè kòb sa peye, ki di ke André Michel, ou te di pèp pa ka fete, pa gen kòb pou yo, epi ou depanse tout kòb sa nan yon sèl sware. André Michel twouve l stoke, André Michel twouve l se frekan, André Michel twouve se radiyès pou nèg ap kontwole ki kantite gwòg la l ap bwè, pou konbyen kòb li bwè. Se kòmsi se yon ekip ki t ap siveye André Michel. Alò, lèzòm a po klè, kote ke yo fè ti plas rezève yo pou kont yo, yo ka fè w tout bagay la, men yo tou mache a fo pwen, menm si yo pa ka moute avèk zam. Men lè yo gen fo pwen yo, yo pa neglije avèk sa menm. André Michel viktim. Gen de ekip nèg a po klè yo, rele yo milat. Enben, André Michel defigire avèk kalòt, defigire avèk kout pwen, e yo bat li avèk fo pwen. M bezwen yon fo pwen tou. Fò m achte yon fo pwen. Fò m ka achte yon fo pwen. Enben, André Michel kounya la, n ap tann li kilè l ap vin sou rezo sosyo la pou fè deklarasyon pou n wè figi l nan ki eta ke l ye. Èske misye ap ka kontinye nan menm liy sipòte PHTK a? Lè nou gade tout kòmantè ki fèt sou rezo sosyal, 99 pousan yo te mande lamò pou Moïse e pou André Michel. Tout enèji sa yo ale nan kòsmòs. Yo anrejistre kont misye. Cela veut dire que André Michel se yon nèg avan lontan l ap pran lòt frap ankò. Tande byen sa m di. Tout Pawòl ki pale kont misye, vèbalman, pa ekri, pa enèji, yo monte vè le kòsmòs. E kòsmòs la li menm, se yon sistèm ki la ki anrejistre tout sa lèzòm fè, ki byen, ki mal. Epi l pral voye l nan lòt sistèm jiridik yo rele kama. E lè ke sistèm sa yo, yo la, y ap swiv, y ap gade, yo wè lè chèf imen, dye yo pa ba jistis a moun yo ki dwe jwenn jistis, enben yo menm, apre yon sèten tan, yo aji. Pa gen anyen ki di ke André Michel p ap pran lòt frap ankò si ke li pa fè ce que de droit. Sa se langaj avoka a m pale la. Gen anpil moun ki sote, ki te di poukisa André Michel pa t mouri, m te di sa tou. M te menm di sa tou paske nan sa ke nèg yo mete pèp la la, nan eta peyi a ye la, nou ki dyaspora nou pa ka vwayaje, nou pa ka pati, nou pa ka fè wonn pòt, enben nou te di, menm nou menm si nou te jwenn André Michel, nou t ap ba l de twa sabò tou. Ebyen, André Michel, li ap pran swen lopital, li manke mouri, li pa mouri. Men nou wè gen nèg ki toujou ap sipòte l, nou wè gen nèg ki toujou kanpe dèyè l. Alò, nèg k ap jwi privilèj yo, men nou wè 90 pousan, 99 pousan, 98 pousan, pou n pa di prèske 100 pousan, enben, yo mande lanmò pou André Michel. Kilè peyi sa a ap gen yon lidè konsekan pou retire l nan sa l ye la? Nou pa kapab ankò. Peyi a sal. Peyi a se moun k ap mouri, se kidnaping, se vòl, se mizè, se grangou, se difikilte. Nou la a, anfas Etazini, 1 è 45 minit de Miami a Ayiti. Si w renmen André Michel, w a fè kòmantè pa w. Si w pa renmen André Michel, w a fè kòmantè pa w. Di sa w panse, di sa w konnen. Bye. Se te radyografi de Alpha One Media. Ou t ap swiv mwen menm, l'homme le pragmateur. Abòne avèk chanèl la, ban m yon like, abòne avèk chanèl la, e pou w kapab jwenn plis enfòmasyon. Paske se sa k ap fè chanèl la grandi. Bye, à la prochaine.